Natacha, depi w pale de verite, Natacha, Natacha frajil. Ou pa panse m pa gen anpil zanmi. Lè lide m di m pale verite a, m ap pale l. Ki mele bouda pa Natacha? Bon, e mwen k ba nou Natacha. E li ke nouvèl ou nonm se papa Natacha. E pa mwen k ankouraje rèv li la, jwe mizik li, di l men ki teknik pou l anplwaye al nan Guy Wewe fè kaka. E pa mwen k ba nou atis lan HMI la. Bon, si m ta ka ba nou Florence, Florence pa pale avè m. Se Natacha k pou ta joure m pou m ta santi m bagay, se Natacha byen joure pou ta joure Jimmy Danger. M pa konprann kou a ou menm. Li byen jwe ke l joure Jimmy Danger. E Jimmy Danger lè l ap joure li di w fouk Natacha nwe. Mwen menm m pa rantre nan fouk ou. M sèlman di ke lè w fin granmoun konsa, ou pa ka nan goumen a matlòt. Kilè w ap done? M pa gen pwoblèm avè l, se pwen de vi m mwen pase. Paske pwen de vi m yon ti jan frajil. E chak fwa m pa Hollywood, m pa nan VH1, lè m bay yon point of view, hein, se pa ka fin granmoun pou elè, w ap pran yon lepè parèy, pou yon bout doum parèy, pou yon lè golwa parèy ou, pou chak chabok mal plen parèy ou. Non, w chita ap pran flat screen. Paske sa fanm nan pa konprann sitou bò isit la, la expertise yo high. Natacha se nèg tankou Ti Joe Zenny l renmen wi. Men non at least ou gade tèt ou nan glas ou wè ah m pa kwè e nèg tankou Ti Joe Zenny non m ap ka jwenn. Ban m pran Ralph Douce. De gwo vant ap frape ansanm bang bang. Natacha ta di bon, ban m eseye wè si m a file DJ Nasty. Kounye a al bay DJ Nasty la l ap di w DJ Nasty vant li twò gwo. Natacha ta Bedjine di w konsa ke jou DJ Nasty pa pale avè l l ap bwè klowòks. Se ti Kadilak sa. Ou wè semèn sa la Kadilak ap fè show off a Bedjine fè kaka. Eh DJ Nasty k ap make yo. Bon, m ap gen pou m poste video pou ou kote Bedjine ap kriye. Natacha depi w pale de verite, Natacha. Natacha frajil. Ou pa panse m pa gen anpil zanmi. Lè lide m di m pale verite a, m ap pale l. Ki mele bouda pa Natacha? Bon, e mwen k ba nou Natacha. E li ke nouvèl ou nonm se papa Natacha. E pa mwen k ankouraje rèv li la, jwe mizik li, di l men ki teknik pou l anplwaye al nan Guy Wewe fè kaka. E pa mwen k ba nou atis lan HMI la. Bon, si m ta ka ba nou Florence, Florence pa pale avè m. Se Natacha k pou ta joure m pou m ta santi m bagay, se Natacha byen joure pou ta joure Jimmy Danger. M pa konprann kou a ou menm. Li byen joure ke l joure Jimmy Danger. E Jimmy Danger lè l ap joure li di w fouk Natacha nwe. Mwen menm m pa rantre nan fouk ou. M sèlman di ke lè w fin granmoun konsa, ou pa ka nan goumen a matlòt. Kilè w ap done? M pa gen pwoblèm avè l, se pwen de vi m mwen pase. Paske pwen de vi m yon ti jan frajil. E chak fwa m pa Hollywood, m pa nan VH1, lè m bay yon point of view, hein, se pa ka fin granmoun pou elè, w ap pran yon lepè parèy, pou yon bout doum parèy.